Bonjou tout moun, e kèlkeswa kote ou ye nan moman sa a, w ap gade videyo sa a. E mwen salye w, e jodi a ki se mèkredi 22 me 2019, se yon plezi pou nou pou ke nou kapab fè yon ti pale avè w, pou nou enfòme w. E jodi a, nou pral pale ansanm avèk konpayi e telefòn Digicel e Natcom e ki ap vann sèvis patou nan peyi a. N ap di yo ke isi a Marmelade, e malgre enpòtans ke nou genyen pou rezo yo, paske e tou lè 2 konpayi yo itilize zòn sa a pou ke yo kapab e desèvi anviwon 5 depatman, men sa pa anpeche ke se nou menm ki toujou ap soufri, e nou pa gen bon siyal entènèt, e pafwa tou apèl nou se nan difikilte pou l pase, nou pa ka li yon videyo, nou pa kapab menm e gade yon foto ke yo voye pou nou, nou pa ka tande yon odyo, nou nan anpil difikilte. E poutan, chak ane nou toujou ap peye plan byen chè. Imajine w pa egzanp, n ap peye yon plan 25 dola ameriken pou yon mwa. Nou pa menm ka fin itilize l. Sa vle di nou an difikilte, nou nan pwoblèm. Ebyen, plizyè sitwayen te chita ansanm nan komin Marmelade, kote ke yo deside pou kapab ekri yon petisyon voye bay konpayi sa yo. E pou fè yo konnen ke yo pral ba yo yon delè de yon mwa pou yo kapab pran yon desizyon pou chanje bagay yo. Si toutfwa bagay yo pa chanje, y ap pase nan lòt faz. Y ap pase nan lòt faz ki pa lòt ke fòk rezo yo kanpe nan zòn nan. Paske nou pa ka peye sèvis pou n pa ka jwenn sèvis. Lagè avèti pa tiye kokobe, Digicel Natcom, jwèt pou nou. Mèsi, a la pwochèn. Babay.